choisi empressé à une femme. Trè kout, m te di sa. Epi, nou kapab di tou, propos flatteur adressé à une femme. Kidonk, definisyon ke m bay lan, nou wè dirèkteman, se li adrese avèk koutwazi yon gason sipoze bay avèk yon fanm. Sa se si, se sa ke definisyon an li menm li vle di. Men, kòm se de la galanterie de la femme nou vin pale jodi an, nou pa pe etènize nou sou gason, ok, paske li saji de fanm. Nou pral pale pou fanm yo. Premye bagay mwen, premye pwen m ap touche nan emisyon an, ok, nan sèten peyi, nou pral eksplike w nan sèten peyi kòman sa ye. Nan sèten peyi, nou toujou wè ke se gason yo, gason yo ki toujou montre ak de la galanterie. Lakay yo, yo toujou montre ke lakay pa m mwen galan, ok, fòk mwen montre madanm mwen ke m son bon jèn jan, m son bon moun, yon moun ki trè galan, ok, ki vle di tout aksyon yo, yo sòti bò kote gason. Tout cham sòti bò kote gason. Se gason ki pou pote flè, se gason ki pou fè yon seri de bagay, se gason ki pou chouchoute madanm ni, se gason an tou ki pou montre madanm nan a kèl pwen ke li renmen l. Se konsa li ye nan sèten peyi. Men nou pran egzakteman an Ayiti, kote ke n ap rantre nan sektè relijye an, kote nou wè nou kapab eksplike ke anndan sektè relijye nou an, kòman sa ye. Nou jwenn lè moun nan se yon homme de Dieu, moun nan se yon servante de Dieu, li gen yon tach ke li ranpli anndan legliz, nou toujou wè moun sa yo, yo konsantre yo ansanm avèk des choses spirituelles. Sèlman. Sèlman. Men yo pa rann kont ke premye asanble ke yo genyen se fwaye yo. Yes. Quand il s'agit de fwaye w, se yon lòt bagay li ye. Ou kapab kretyen, ou kapab kretyèn dans la mesure ke w kapab ye a. Men quand il s'agit de fwaye w, gon fason ou menm ou sipoze trete l. Gen anpil moun anndan legliz ki di konsa ke gen de bagay yo pap fè andedan maryaj yo. Byen ke moun nan marye, lasosyete bo yo, pastè lan beni, priye sou yo, beni bag yo, beni yo. Tout moun konnen ke yo mari e fanm, men gen de bagay ki rezève an se ki konsène de fason ta sipoze trete mari yo. N ap pran medam yo paske se pou fi n ap pale kounye an. Fason ta sipoze trete mari yo vrèman rezève. Pou otan l pa ta sipoze konsa. Pou ki rezon? Paske mari w se yon ministè, jan m sot di an. Lè w anndan legliz la, m sonje avan yè, lè Dodo Lamour te vin lakay mwen an, epi nou t ap pale de sijè a, epi l te di konsa, li ta sipoze kòmsa, yon moun ou anndan legliz, ou se sèvant Bondye. Men lè w lakay ou, ou se sèvant mari w. Sa a li te make m, li te vrèman make mwen, e mwen te di ke m ap repete li nan emisyon an. Paske sa se yon bagay ki vrèman frapan. Lè w anndan legliz lan, dimanch maten oubyen lasemèn ou genyen kilt, ou ale, oubyen ou genyen etid, ou konnen ke ou se sèvant Bondye, w ap sèvi Bondye la, w ap ranpli di Sentespri, konprann, w ap bay Bondye sèvis. Men lè w lakay ou sipoze sèvant mari w. Ok? Se pa paske lè w lakay ou pa pral konpòte w tankou kretyèn, men lè w lakay ou sipoze montre mari w. Ann pran yon ti egzanp mezanmi. Gason an jeneral, si n ta kapab fè yon ti kout pale de gason, gason se yon èt ki tèlman sansib. Menm jan nou menm ki fanm nou bezwen lanmou, menm jan nou menm ki fanm nou bezwen atansyon, nou bezwen anpil afeksyon lakay gason yo, se konsa tou gason yo, yo bezwen sa lakay fanm yo tou. Yo se èt ki tèlman sansib, epi yonn nan bagay ke nou pa konnen, m ap tou di nou la ak moun ki pa janm konn sa yo, gason se yon èt ki sansyèl anpil. Mwen ti choz, ok, lè mwen jès kont pou lè ga. Ok, mwen ti detay konte pou gason. Nou pa ta sipoze neglije gason yo nan pwen sa a. Ti sa w panse ki pi piti ki p ap fè l plezi la, ebyen se li menm ki yon pakèt bagay pou li. Nou pran anpil moun anndan legliz ki pa konprann sa k vle di bay mari yo feeling, bay, montre mari yo ke yo galan. N ap pran pwen sa ki se, pa egzanp, Nan koutim pa nou, lè anivèsè medam yo, mesye yo toujou fè le mieux de yo menm, pote flè, pote kado, mennen yo sòti, fè yon seri de bagay pou montre madanm yo kòman ke yo renmen yo, yo galan anvè madanm yo. Men non, se pa gason an sèlman ki ta sipoze jwi bagay sa, fanm nan sèlman ki ta sipoze jwi bagay sa lakay gason an. Gason an tou, l ap atann de sa. Ok, bagay la vin tankou se yon koutim li ye, moun nan chita l kwaze pye, si mari l pa mennen l sòti, si mari l pa fè yon seri de bagay, li menm li pa ka bay mari l sa yo. Si mari l pa di cheri, an nou fè lanmou jodi an, menm ke l te anvi sa, li p ap adrese mari l pou l di mari l, an nou fè lanmou jodi an. Pou ki rezon? Paske li se yon kretyèn, li se yon moun, waw, yon vrè kretyèn k ap sèvi Bondye fidèlman. E sèvi Bondye fidèlman pa vle di lè w nan pozisyon sa pou pa mete w trè laj ansanm avèk mari w. Eskize, an en mo, si ke ou pa, si w ap sèvi Bondye fidèlman, ou ta sipoze sèvi mari w fidèlman. Egzakteman. Paske mari an tou, jan Bib lan di l lan, gason yo fèt pou la gloire de Dieu, epi fi yo tou pou la gloire de son mari. Ok? Ke vle di ou ta sipoze aji ansanm avèk mari w byen. Ann pran egzanp, jodi an se anivèsè mari w. Epi, bon, sa ka rive mari an chwazi bay kòb anndan kay lan. Ok, chwazi bay kòb. Men, fòk ou ka mete bon sans ou sou. Si gen timoun nan kay lan, ok, nou gen de twa timoun, fòk ou ka mete nan tèt ou tou, mesye an bezwen sipriz. Gen de sipriz ou sipoze rezève pou li. Pa egzanp, nou pran yon gason k ap fete anivèsè l, ou menm ou an koup, ou se fran kretyen oubyen fran kretyèn, ou anndan legliz, waw! Epi mari w pral fete anivèsè, se toutafè nòmal. Si w se yon moun k ap travay, jou an ou pa ta sipoze kite mari w bay kòb pou fè manje anndan. Tande byen sa m ap di an. Medam yo, m pa pale pou nou fache non, men m ap pale pou montre nou kòman nou sipoze pran swen mari nou tou. Li pa saji de gason an sèlman ki pou ap fè yon seri de bagay epi nou menm pou nou kanpe tankou se yon wobo nan kay lan, tankou se yon, m te ka di yon sèvant. Non. Nou sipoze bouje tankou fanm ki konn responsabilite l, femme au foyer. Anivèsè mari w, si w ap travay, ou sipoze fè manje nan kay lan jou an. Si w pa gen kòb, mari an bay kòb, wè kòb mari an ba ou an, ou kapab kontribye ladan l. Ou fè manje, tout timoun yo manje, jou sa w rezève l pou fè yon ti sòti womantik ansanm avèk mari w. Li pa bezwen konn bagay konsa. Ou fin fè manje, fin ou fin fè manje, ou bay tout pitit ou manje, bon ti manje seksi pou mari w, epi lè mari w vini, ou gon fason w sèvi l. Ou gon fason w di cheri, vin manje. M te gentan pare dlo pou ou cheri. M te gentan mete bwòs adan, m te gentan mete sèvyèt pou ou, men se pa sèl jou anivèsè a non, yon fanm ta sipoze fè sa pou mari l. Ok, mari w al travay, ou vin antre, ou antre pi bonè pase mari w, si w ap fè komès, ou antre pi bonè pase mari w, ou sipoze fè sa. Sa se yon sòt de charme li ye tou, chame mari w. Ou galan anvè mari w. Ok, pou montre ke se pa sèlman jou anivèsè a ou kapab mete dlo, mete savon, cheri, sèvyèt, siye kò mari w. Non. Men jou sa se yon jou espesyal, avan m ba w pale, jou sa se yon jou espesyal ou ta sipoze fè sa an kèlke sòt pou moun nan kapab santi l dans le bien. Gason an, sa vle di gason ki toujou ap depanse, quand il s'agit de anniversaire de naissance li, gason ap depanse, men gon grenn bagay fanm ayisyèn, ok, pa genyen. Paske ou konnen prensip lan, moun ki envite w, se li menm k ap peye. Èske se paske se peye a ki, kòman m te kab di sa, se yon big deal pou moun nan? Paske m pa wè fasil yon fanm, pa egzanp, se anivèsè li, gen dwa renmen ou fiyanse, epi l envite mennaj li oubyen li envite fiyanse l. Èske se paske se li menm k ap peye a? M pa wè sa fasil. Ekoute, se pa paske li menm k ap peye an non ki fè yo pa fè l. Men sa pa nan sans moun nan. Gen anpil moun sa pa nan sans yo. Ou p ap jwenn fasil non, fanm ayisyèn ki pran, ki di cheri jodi a vini mennen w sòti mari m. Non. Paske nan tèt pa yo, yo toujou panse se gason, gon seri de bagay, se gason ki pou fè l. Se non, e mari m ki pou mennen m sòti, bon gason ou ye, sa w ap bay la. Se ou menm ki mari m nan, se ou pou mennen m sòti, cheri, ou pa mennen m sòti, ki bagay sa? Pa gen bagay konsa. Moun nan toujou panse, ki vle di, e lespri moun nan kwense de la sòt. Li pa panse ke si l mennen mari l sòti, se yon plezi l ap bay mari l, se yon feeling l ap bay mari l de plis. Imagine-toi bien que jou anivèsè moun nan ou ta sipoze mennen l sòti. Prepare rad ou konnen ke l ap renmen. Menm koulè rad ou ta sipoze mete. S'il le faut, menm ou kapab ale nan shop. Si w gen mwayen nan men w, w achte rad pou mari w jou an. Ok. Ok? Se pa sèlman jou an ou ta sipoze fè mari w sipriz, men jou a se yon jou espesyal, ou achte rad pou li, ou achte pafin pou li, ok? Ou achte kado pou li, li pa bezwen konn sa, epi jou ou fin fè manje bay pitit ou, mari w, apre sa cheri, an mete rad sa yo, an nou benyen, E jou sa a rezève pou mwen si travay ou pa twò kwense w, si nou gon ti tan dan la sware, ou fè mari w benyen, ok, gon yon atansyon spesyal ke w bay mari w, epi sa, aprè sa ou di mari m ann sòti, lè w mennen mari w sòti, epi se mari w chita, lè l panse se li menm ki pral peye, epi nou fin konsome, epi aprè sa ou rale meni w, ou rale fich ou, ou di sèvè lan, oubyen sèvez lan, men kòb nou m peye pou mari m. Epi youn nan bagay ankò nou kapab fè pou nou kapab make moun nan nan jou sa a, se rezève avan menm ou te sòti ansanm avèk moun nan, ou ale nan, ou ale nan kote ou konnen w ap envite l la, genyen otèl, ou kapab, ou kapab di moun, ou kapab ale nan, nan, nan kote a epi ou peye yon chanm otèl. W ap byen pale la. Oh wi, ou peye yon chanm otèl. Imedyatman ou fin peye yon chanm otèl, moun nan pa bezwen konnen. Ban m di w, gen de bagay ou pral fè a mari w ki jou spesyal. E pa lakay nou fè l. Ok. Paske gen de kri de jwa, paske m ap franch ansanm avèk tout moun. Gen de kri de jwa ou pral eksprime w nan moman pou montre mari w kòman w renmen l. Gen de pawòl ou pral di mari w. E pa anndan kay non w sipoze di l. Ti pawòl sa yo se yon kote espesyal pou ap gade l dwa dan lèzye, epi ti mizik ap pase, epi gade moman sa li primòdyal, epi pou ap eksprime w anvè mari w. Se pa gason sèlman mezanmi ki pou ka ki kapab fè sa pou medam yo. Imedyatman ou kòmanse pale ak moun nan, cheri ou konn kòman m renmen w, jou ou pa kite mesye an pale anpil. Ok, ou bay mari w kè w, cheri m renmen w anpil, cheri ou fò, ou fre, rad sa yo fè w byen. Jodi a kite m fè l, kite m fè l. Kite m fè l. Ok, cheri m renmen jan w abiye an, cheri waw, pase men nan vizaj li, mete ti bagay nan bouch li, mete ti bwason nan bouch li. Aprè sa, lè nou fin konsome l, konnen l pral lakay li, aprè sa ou lonje men w, gade ou fon leve. An stil pwofesyonèl epi w lonje men w. An stil pwofesyonèl. Yes. Epi w di cheri, m pral ba w yon sipriz. M gon kote m pral mennen w. Epi ou te ka prepare nan chanm nan, ou te ka fè kòmand chanpay. Epi lè w antre avèk li dirèkteman nan, gade m, wè sa, li pa ka pa epate. Ok. Moun sa pral di, wow, men qu'est-ce que ça veut dire? Poukwa tout, poukisa tout pil sipriz sa yo jodi an? Wow, m pa t panse sa. Gen bagay ou ka fè, ou kapab etire nanm yon gason sou li. Etire nanm mwen sou mwen. Gen bagay ou ka fè mari w, ou ka fè mari w kanpe konsa, epi li, ou mèt, li kanpe konsa, li friz. Oubyen l di w cheri, èske ou pa t bezwen kòb, ou pa t bezwen kòb pou w fè mache. Menm ke l pa t gen entansyon wi pou l te ba w kòb pou w te fè mache wi, se li menm ki ta pral di w men sa m ba ou fè mache. L ap di w cheri antre men nan pòch mwen, pran kantite kòb ou vle a, fè sa w vle. Paske ou friz li, ou etire bon sans li sou li. Gen de bagay ou ka fè moun nan, ou ka fè moun nan pantan, ou ka fè moun nan egare. Ou antre avèk li nan chanm nan, ou pa kite l fè anyen, ou fè tou lè bagay pou moun nan. Sa konte tou. Sa konte. Mesye yo renmen sa. Fòk nou galan medam. Ok, si mari m pa fè sa pou mwen, ou k ap sòti w al nan mache. M pa bezwen milyon pou m pote, pou m pote kado bay mari m. M pote yon ti dous pou li wi. Nan sachè m sot nan mache an. Se konsa w chame gason wi. M ap fè manje an la, m konnen moun nan renmen ti dlo diri l. Met ti yon ti dlo diri pou mari m. Gen anpil gason ki renmen sa. M konnen mari m renmen graten. M tire ti graten an, m mete l nan yon ti soukoup, epi cheri wouze l pou ou. Gen anpil fanm ki pa fè sa lakay yo, kase manje pou gason. Depi yo fin met manje a sou tab pou mari yo, e manje a la wi, manje a sou tab la ou fini. Epi l al regle zafè l, swa l nan telefòn oubyen l al regle yon lòt bagay, li nan timoun nan. Ou wè gen tan ki rezève espesyalman pou mari w. Mari w vin sot travay, se sa k fanm galan an. Ok, m trè galant, m vini cheri, ou anfòm? Kòman w te pase jounen w? Ou gentan pran valiz nan men mari w, ou mennen valiz anndan, ou gentan ap manyen mari w, manyen do l, ou fatige, waw! Al benyen cheri, m te pare dlo pou ou, men manje, m kase manje pou mari m. Ou pa fè sa? Gon bagay m apèn soulinye, ekskize, e genyen pa egzanp e de gason e yo marye ak yon seri de fi epi fi an se kòmsi m ta kab di li pa t espere vreman si l te ka gen timoun. Li tèlman bay timoun nan afeksyon kote ke li plis fokis sou timoun li ke mesye a. Sa konn pèmèt aske mesye a konn fè ti jalouzi, jalouzi ann fon ti pale de sa. Egzakteman. Paske sa egziste. Ok, pwen sa a, li egziste vrèman vre. Kote ke moun yo se 2 jèn marye, yo poko gen timoun nan fwaye an, epi fwaye an t ap mache kòm sur des roulettes, waw, anpil womans t ap tonbe, mesye a te jwenn anpil afeksyon. Men imedyatman ke yon timoun vin tonbe nan fwaye an, Manman sa, m gen ka sa, m gen zanmi m ki konsa, se konsèy ke yo mande m epi mwen menm mwen di non cheri, mari w se yon timoun li ye tou. Se pou tout medam yo konnen ke si yo gen 3 pitit, mari yo fè 4. Ou sipoze trete mari w tankou se yon bebe paske se yon timoun mari w ye tou. Si ou gen timoun sa yo la, yo tout te pase nan tete w, tete w sipoze apre w fin fè pitit rezève pou mari w paske se yon timoun li ye. Ou wè kote timoun yo pase ap fè 6 mwa, 1 an tete, mari w ap tete jiskaske nou granmoun, nou vyeyi ansanm. Paske mari w se yon timoun li ye tou. Gen yon fason ou sipoze trete mari w. Ou pa sipoze pran tout afeksyon ou lage l nan yon timoun, nan de twa timoun. Timoun yo gen tan pa yo. Paske gen, m di sa talè a, gen sòti womantik ki fèt antre mari e madanm, men gen sòti familyal tou. Ou sòti an fanmi, paske fòk ou bay timoun yo plezi tou, yo gen plas yo nan sosyete a. Ou sòti an fanmi, ou mennen madanm ou, pitit ou, oubyen ou mennen mari ou, pitit ou sòti, nou ka al nan lanmè. Paske gen anpil moun, ban m pran pwen sa. Ok. Pale de lanmè, pale de otèl, pale de restoran, ti sòti womantik. Se pa pou pwotestan. Oh wi, womantik, anpil pwotestan cheri ap di w konsa, oh men non, men sa pa levanjil. Poutan, yo egziste nan yon fwaye. Nan yon vrè koup, yon vrè koup cheri k ap fonksyone, ki ta sipoze fonksyone nòmal, li egziste. Ou ka leve jodi an la, ou di cheri, ann al nan lanmè, ok, m anvi al nan lanmè. Paske lanmè a fèt, se pa pou sèlman moun ki pa kretyen yo, ki pa kretyèn yo, lanmè a fèt. Lanmè a fèt tou pou lè kwayan an Jezi. À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Exactement. Se pa paske m son kwayan an Jezi Kri pou gen yon seri de ti plezi m pa ka pran yo avèk mari m. M kapab pran yo avèk mari m. Kidonk mezanmi, lanmou an sipoze pataje. Mari m gen lanmou pa l, pitit mwen. Lè m ap bay mari m lanmou, m ap bay mari m lanmou. Lè m ap bay pitit mwen lanmou, m ap bay pitit mwen lanmou. Ok. E Landy Béni de Dieu, pandan w ap pale a, m sonje m te, lè m ap fè, m t ap, alò, m te, ribrik ke m te genyen nan radyo, ribrik santimantal, menm jan ak Elle et moi, ok, gen yon dam ki te, gen yon dam ki ekri m, li di m konsa, ti pwoblèm ke l gen a mari l, se tout, alò, tout pitit ke l fè yo, se pa mari a, se pa mari a k fè yo, se li menm ki fè yo. Sa vle di, ok, sa vle di, mari an, tankou pa egzanp, mari an gen dwa bezwen, alò, m pral, alò, sa m ap pale a la, sa vle di, e lòske ou marye ak yon moun, fi an oblije rive, galantri fi an oblije nan yon nivo ki elve, ok, elve, e trè, trè elve, ban m di l konsa, paske jan m di w li an, fi an ekri m li di m konsa, tout pitit li fè yo, se li menm ki fè yo paske, e mari an p ap gade l nan zye, si mari an bezwen yon bagay, lè m di bagay, ou gentan konprann, ok, li p ap, li timid pou l mande yo, sa vle di se li menm ki fè yo, sa vle di se li menm ki fè l. Ou konprann? E se li menm ki fè l. Sa vle di, e madanm nan tou, lè l jwenn ka sa yo, paske se marye nou marye, e, men ann fon ti pale, kèlkefwa, e fi an konn marye a mesye an, e se kòmsi li pa t konn mesye an, ok, se pandan ke li fin marye, se lè sa l ap di ak zanmi l, mesye sa, ou konprann, se yon gwo soulye, l pa konn anyen nan anyen. Èske fi an, lè l kwaze, pa egzanp, si, e dabò lòske yo renmen, fi an, li te gentan konnen mesye a konsa, èske li pa, galantri an pa rive nan yon nivo kote pou l fè fòmasyon pou mari an ak sajès tou, ann di, ann fè yon ti pale. Ok. Pou mwen antre nan sa ke ou di an, m ap di avèk tout fanm k ap tande m la, mesye ap tande m tou wi, men m ap di ak tout fanm k ap tande m la, ou kapab chanje yon gason konplètman. Ok. Wè nan lavi fanm, fanm ban m tou di sa. M p ap desann fanm paske m se yon fanm, m renmen fanm yo anpil. Paske ke se fanm ki manman m, se fanm ki sè m, mwen menm tou m se yon fanm, m respekte moun anpil. Men sa m ap di an m pa rantre pou mwen rabese fanm yo. Men ou konnen, gen yon gason nan lavi w se yon pakèt bagay. Yes. Akonpanye de yon mari se yon benediksyon ki soti dirèkteman de Dye. Ou kapab gen yon moun ke w renmen ansanm avè l. Imedyatman ke w renmen ansanm avèk li, ou te gentan konprann ke moun sa, li se yon moun ki timid, ki vrèman fème. Gen gason ki konsa. Ann pran yon gason ki leve yon kote ke li, an nou di konsa, ki pa twò eklere. Li pa twò konn fanm, li pa twò fè eksperyans santimantal, li pa konn fanm ditou. Li kapab fè yon ti renmen, li pa t menm antre nan relasyon seksyèl, oubyen li pa t menm, eksperyans la pa t menm dire pou l te kapab eksperimante yon seri de bagay nan relasyon an. Moun sa a, l ap fème. Imedyatman l vin jwenn yon fi, ke li ansanm avèk li, ou kapab retwouve feblès sa anndan lakay gason sa. Ou menm, si w te gentan konn kèk ti bagay, ou yon ti jan santi w plizoumwen pase gason an, ou kapab eklèsi l. Ou kapab fè yon gason vini nan sans ou. Pa gen moun ki pafè, pa gen moun ki bon. Men ou kapab pran moun sa a, ou mete l a la hauteur, menm ke se pa 100 pou 100, men ou refè moun sa a. Ok? Gen bagay moun nan pa konnen ou kapab montre moun nan. Ou kapab retwouve anpil pwoblèm nan yon fwaye, nan lakay mari w, paske mari an li menm li pa yon moun ki galan, li pa yon moun ki jènjan vrèman vre, li pa gen seri de bagay li pa ka fè w. Ou wè gen fanm ki tèlman fè eksperyans, lè m di fè eksperyans lan, e pa paske moun nan se yon move moun non, paske gen fè eksperyans, gen gaspiye kò w, ou konprann sa m vle di w lan? Moun nan kapab gen eksperyans, li konn sa ki vle di relasyon santimantal an patikilye. Ok, imedyatman ou konnen sa ki relasyon santimantal an patikilye an, ou kapab ede moun sa avanse li menm. Ok, moun sa li pa avanse sur le plan sentimental, li pa ka avanse, li pa galan, li pa jènjan, ou kapab di cheri, men kòman m vle l, men kòman pou pale. Ou ka montre mari w pale. Ou ka montre mari w fè yon seri de bagay, cheri, men kòman m vle l, men kòman pou karese m cheri, men kòman pou bo m. Gen gason ki pa konn bo. Gen gason ki marye, ki gen konbyen pitit ki pa konn bo wi. Woy! Men dolo wi m Jezi. Serye! Gen gason ki marye, ki gen konbyen pitit ki pa konn bo wi. E gen, fanm nan li konn sa, li konn sa yo rele bo an, men li santi l un petit peu timide pou l parèt devan mari l pou l di cheri, m pa janm satisfè non. Pandansetan l ap soufri. L ap soufri, li pa janm gen kran pou l di mari m, m pa renmen jan w bo m non cheri, ban m montre w bo. Li twouve se yon big deal. Ah, ou ta sipoze konn bo, ban m rele zanmi sa pou m rakonte l. Ou pa konnen mari yon moun, moun nan pa konn bo, li pa konn karese. Gen gason ki pa kapab. Gen gason ki fè pitit, se sèlman penetrasyon yo konnen wi nan kesyon de al nan relasyon seksyèl avèk madanm yo. Ou ka ede moun nan, ou menm ki gen ti konesans, ou kapab gade fim womantik avè l, ou kapab li ti liv womantik, ou di cheri men kòman pou fè bagay yo, ou kapab fè moun nan nan sans ou. Sa bèl. Ok. Yeah. Ok, pa bliye ou kap ekri si w ta renmen poze yon kesyon, 42 27 18 18, paske sa sijè sa li vreman repete, paske sitou non sèlman e konsepsyon ayisyen, epi sitou ankò, sitou lè moun nan antre nan legliz, li pa resevwa yon fòmasyon ki ekilibre, li se kretyèn, li pa resevwa yon fòmasyon ki ekilibre, monchè w ap pran, w ap pran wi, w ap pran, w ap pran. Exactement. Entre parenthèses de sa w di an, gen anpil moun tou ki se moun anndan legliz, e la relijyon kokobe yo nan sans sa. Anpil, anpil. Pastè yo menm fòme yo nan sans sa. Anpil, anpil. Sipoze fème. Anpil, anpil. Gen bagay ou pa sipoze fè. Poutan. Anpil, anpil. Ban m tou touche pwen sa. Ok, n ap ale. Oze. Yes. Se yon pwen ki oze. N ap fè atansyon tou paske gen timoun k ap swiv nou pou yo kapab konprann sa nan sans, nan ki fason pou yo konprann. Trè byen. Paske konnen fòk nou menm se kretyen nou ye, nou pale fason pou moun kapab byen konprann. Wi, trè enpòtan. Nou pa dwe twò dezòd nan langaj yo. Ok, trè byen. W ap di yon bagay? Non, m ap tann ou, m ap tann ou. Ok. An nou pran pwen sa. Lè yon moun nan antre anndan legliz, gen e fè moun nan kwè ke gon seri de bagay ou pa sipoze fè a mari w. M konnen gon dam ki marye. Mari l di, bon, pa divòse, kite ansanm avèk li, mari l ap viv yon bò, l ap viv yon bò. Pou ki rezon? Li marye vyèj, m ap pale pou les femmes vierges. Li marye vyèj ki pa gen eksperyans nan gason deja. Epi li nan yon legliz ki trè fème, yo aprann li se pa tout bagay pou l fè, gon seri de bagay menm ke l marye se peche. Ou wè dam sa ki sot benyen mezanmi, li tou mete sèvyèt li nan douch lan. Epi mari l kouche, mari a di pafwa l konn kouche, mari a se fanmi papa m. Mari a konn di l konn kouche konsa sou do l ap tann madanm ni soti nan douch, antre nu pou l kapab gade l, pou l kapab pran feeling nan kò madanm ni. Li pa jwenn sa. Poukisa madanm nan gentan mete yon sèvyèt epi pandan madanm nan ap abiye an, li kòm ap kache kò an nan stil ke mari an pa sipoze wè kò l. Epi mesye a menm santi l enève, li kòmanse ap gade yon fason, l ap di kèt poukisa bagay sa m marye, tout moun konnen m marye, m lib devan Bondye epi pou m pa ka wè kò madanm mwen. Li pase krèm, li tou met kilòt pandan sèvyèt la sou li an, li tou fon fason l ranje kò l, li met soutyen, li mete rad epi li vin chita bò kote mari an, l ap gade mari an. Que veut dire la, moun nan santi ke rete nu se yon big deal li ye, se yon pakèt pwoblèm li ye devan mari l, tandi ke l pa ta sipoze konsa. Se sa k fè fòmasyon, yè m t ap pale de sa, fòmasyon pou bokou. Paske m t ap pale yè de appel du cœur, appel du cœur sa vle di se de moun ki kè, kè, alò, ou pa ka jwenn appel du cœur lan san ou pa jwenn atirans, de moun ki atire, yonn atire lòt, ok, yo vin renmen. Men aprè renmen an, se gon bagay ki rele appel du jardin. Sa vle di se fason fonksyon, alò, se jan moun nan fonksyone. E n te pran jaden an, sur le plan sentimental, li se paradis des amoureux, epi sur le plan spirituel, li se le ministère, ok, le ministère. Men, e moun w ap gen nan vi w lan, moun ou gen nan vi w lan, mennaj ou an, fòk ou konsyan de sa. Fòk, menm si nou renmen, fòk ou konnen egzakteman ki kote moun nan legliz. Paske, jan w sot di l lan, gon seri de bann predikatè, fòk nou di sa, ki pa twò ekilibre, alò ki pa ekilibre ditou. Depi w wè y ap pale de kesyon bagay sèks, monchè, yo pèmèt aske w wè egzakteman, se kòmsi sèks lan, depi w, menm si w marye, sèks la se yon peche ke li ye. Peche ke li ye, se yon pwoblèm. Sa vin pèmèt aske fi ou pral marye avè l la, fòk ou plonje l nan mond ou an. Avan w marye avè l, fòk ou fè fòmasyon pou li. Egzakteman. Ok. Paske si se lè w fin marye avè l ou pral fè fòmasyon pou li, yo te di l twòp bagay. Ok? Yo te di l twòp bagay, monchè, li pa pran sa w pral di l lan. Ok, li ka panse Wi, li ka menm panse ke w se yon ajan di dyab. Ajan di dyab. Mezanmi, wo! Li marye yon moun ki pa nan dans la sainte volonté de Dieu. Ki pa sanktifye, ki pa dans la sanctification, mesye! 9h59 minutes nan tout studio nou. Pa bliye ou sou Radio Piscine 92.3, w ap swiv emisyon Sa ki se Haïti Gloire. Jan m te di w la, yon emisyon ki ap pote ekilib pou ou, ki p ap rete nan yon sèl bagay. Konprann, paske moun ki fè emisyon sa, li jèn jan. M on ti mo ankò, moun yo gen pwoblèm avè jèn jan. Lè yon moun jèn jan, jèn jan, ce sont des gens jeunes. Sa vle di menm yon fi se jèn jan, yon gason osi se jèn jan. Sa vle di, se yon moun ki avize, ok, ki bay tout bagay enpòtans, sa vle di, e ki, non sèlman si moun nan se kretyen, li bay e sosyal enpòtans, li bay e kiltirèl enpòtans, des choses culturelles, li bay e les choses sentimentales enpòtans. Sa vle di, moun sa se yon jèn jan. Ok, m tou soulinye sa paske gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk sa. Yo gen dwa, pa egzanp, yon ti liv womantik nan men Dodo Lamou, yo di, ah, afè jèn jan l ap regle. Ou konprann? Afè jèn jan l ap regle. Èske ou konprann, gon mademwazèl ke mwen rankontre epi m ap pale avèk li, epi jan m pale, an, ok, m ranje bouch mwen lè m ap pale. Epi m di l konsa, se adoratè ke m ye. Epi l di m konsa, adoratè medam yo, poukisa l di m sa? Sa vle di, Ou twò bwòdè. Le fait ke w se kretyen lage bouch ou, ou konprann sa, ou konprann, sa vle di gon bak sirèt nan bouch ou. Gen sirèt mango. Pou otan, nan sa w di an, moun yo pa konnen ke Bondye ta sipoze jwenn bagay ki pi bon an. Pi bon an. Pi bon an. Paske Bondye n ap sèvi a se yon Bondye ki pwòp li ye. Non, non, l eksplike sa. Moun yo ta sipoze plis fòme anndan legliz. Non, l eksplike sa. Bondye, li son Bondye, li son Bondye ki bon, ki dwe jwenn bagay ki bon. Wi. Trè byen. Ok. M panse dènye pwen ke m ap touche nan emisyon an, se la différence entre fiancé marié. Ou kapab fiyanse, renmen, gen renmen, fiyanse, marye. Ou kapab fiyanse avèk yon moun, ann pran kad fiyanse, nou kapab fiyanse avèk yon moun, sa pa vle di maryaj. Ok, fiyansaj pa vle di maryaj. Gen de bagay ke anndan fiyansaj la ou pa kapab fè ki entèdi lè w se kretyèn. Byen di, lè se moun k ap sèvi Kris, yon kwayan an Jezikri, gen de bagay ki pa pou ou anndan fiyansaj. Men, quand il s'agit de mari, ni renmen an tou. Quand il s'agit de mariage, bag antre nan dwèt ou, pastè konnen w, e priye pou ou, Bondye konnen w, lasosyete konnen w marye, m pap ba w manti la, espas lan lib nan men w. Ou sipoze gen bagay ou pa dwe kache mari w nan moman sa a. Moman maryaj se yon moman ki trè espesyal. Tout bagay ta sipoze fèt anndan maryaj yo. Ann pran yon ti egzanp, fason w ta sipoze abiye. Gen anpil moun ki panse ke abi dekòlte se yon peche. Wi li se yon peche, lè w mete l sou ou pran lari ansanm avèk li, tout moun ap egzamine kò w ladan l, li se yon peche. Paske Bib lan di kò w se tanp Sentespri. Men lè se mari w, ou menm avèk mari w vin fè yon sèl, pa gen kachotri nan kò w pou mari w. Ou kapab, wè lè w nan kay avèk mari w, pa gen moun la, ou poko gen timoun oubyen timoun yo al lekòl, lè timoun yo la w gon fason w sipoze konpòte w, pou ki rezon, gen de bagay ou pa sipoze, gen timoun nan pa sipoze wè kò w. Gen de bagay nan kò w se mari w ki pou wè l. Men lè timoun yo al lekòl, ou gon ti espas mari w pa al travay, ou sipoze rete kò nu nan kay lan. Mete ti rad dekòlte ou konnen mari w, ou menm a mari w de wi, m byen di l wi mezanmi, m byen di l. Pa gen moun la, lakou byen fème, pa gen moun ki pral nan kache gade kò w. Se ou menm a de ki avèk mari w, w ap fè manje mari w nan salon an. Tanzantan, pou w ap bay mari w vizit nan salon an, mete ti rad dekòlte sou ou, ok. Tout ti janm ou, mari w kapab wè sa. Sa se yon feeling li ye, se yon galantri li ye lakay medam yo. Pandan w nan kwizin nan w sipoze pwòp. Gen fi lè y ap fè manje yo sal. Si mari yo vin nan kwizin nan, mari an pran nen l li mete pa egzanp nan pati sen l, l ap pran yon vye odè. Anba bra l yon vye odè. Bò kou l, cheve l toujou gon grèf oubyen gon toujou mouchwa ki mare cheve w. Tèt la si. Mari w pa sipoze, eskize m ekspresyon, fòk mwen di l jan l ye an, mari an pa sipoze pran sant si nan cheve w. Ou ta sipoze pwòpte, clean cheve w, clean kò w. Dayè ou pral nan kwizin ou sipoze te kòmsi ou ta pral sòti. Ou benyen, ou mete dewodoran nan anba bra w, ou mete pòfen sou ti rad ki sou ou a epi w nan kwizin. Mari w nan sal a manje an, l ap gade w, li nan salon, ou sipoze fè yon ti pase bò kot mari w. Ti pase w fè bò kot mari w la, w fè yon ti bese. Fòk ou toujou gen yon ti bese w ap fè. Ou wè fòk ou toujou gen plizyè sandal. M ap tou ban nou poul sa medam. Toujou gen plizyè sandal. Toujou gen yon bagay w ap chèche bò kote mari w chita. Atire mari w vè ou menm. Paske menm ke w tande moun nan se pastè li ye, li se predikatè, li se homme de Dieu. Quand il s'agit de feeling, se yon san k ap koule nan venn li, Bondye mete l nan li, nan li, ok, li gen feeling nan li, ou sipoze fè l resanti feeling li. Si li pa, wè, si moun nan li menm li pa jwenn li nan ou, sa ka rive l pa al nan yon lòt fi. Ok paske se homme de Dieu men wap fè moun nan mal viv pou moun ki pa homme de Dieu yo menm ou pap ou pap gon gason fidèl nan menw lap tcheke lòt fanm paske lèl jwenn yon lòt fanm kap fèw paske m pa pale pou moun legliz sèlman lèl jwenn yon lòt fanm kap fèw pou li deyò a cheri wap wap riske pèdi mariw. Mari w pèdi tan ou konstwi relasyon sa ou fonde fwaye sa ansanm avèk li an, ou pa vle bay mari w afeksyon, ou pa vle lè w ap fè antre nan relasyon seksyèl avèk mari w, ou gen vi entim ou ansanm avèk mari w, ou toujou mare gon fason ou konpòte w, ou pa vle ouvri kò w bay moun nan, ebyen lè l jwenn yon fanm k ap ouvri tout kò l bay li, ba li, ok l ap rete nan men fanm sa, w ap pèdi mari w. Se sa k fè m toujou konseye moun ki marye yo mezanmi sitou. Moun ki marye yo. Pran swen mari nou, bay mari nou tout plezi ki egziste, ok poul pa al chèche l ayè, si moun nan se homme de Dieu li pa ka al chèche l ayè, pa mete moun nan yon fason poul kokobe kòl yon ti kwen, poul santi l pa byen, toujou mete moun nan nan anbyans, toujou ba moun nan ti anbyans ok, toujou pase ti mizik, danse pou moun nan. Dayè, m ap tande la gen yon seri de bèl ti mizik espirityèl ki m wè ki baze sou bagay lanmou. Ou ka pase ti mizik sa yo, w ap danse pou mari w mete ti rad sexy. Bon, moun sa yo ka panse m bechenèt paske m ap pale de rad sexy. Paske lè w se moun anndan legliz, ou pa konn sa yo rele rad sexy, poutan li egziste anndan chanm ou a mari w. Ou ka anndan chanm ou a mari w, ou mete yon rad sexy sou ou, ou menm avèk mari w sèl, epi w ap danse pou mari w. Ah wi bon non se sa yo madan pastè la nou peche la men sa yo mezanmi yo egziste se tout sa k pral kenbe fwaye an djanm se tout sa yo ki pral kenbe mari an an sante paske ou panse ou panse manje medikaman sèlman k kenbe gason an sante pou otan e vi seksyèl anndan fwaye a kenbe gason an sante tou. Epi yon lòt bagay ankò m ap pwofite di pou m remèt ansanm avèk Dodo Lamou aksepte moun nan moun nan kapab gen defo renmen defo l menm jan a kalite l. Majorite fwa nou jije moun nan, se fason ke li fè nou dous, fason ke li aji avè nou byen. Oh mari m gon fason l pale avè m, mari m saj. Men lè moun nan fache, li eksprime l mal, epi nou gentan pran moun nan, nou kondane l pou sa. Toujou renmen kote ki pa bon an tou. Se sa k pral kenbe fwaye an. Gen anpil moun ki marye si yo pa t kenbe l konsa, fwaye an pa t ap dire yon mwa, 3 mwa, 6 mwa. Poutan moun nan fè 20 tan, l fè 15 an, l fè 10 an. Veut dire, renmen moun nan avèk tout kalite l ak tout defo l. Aprann aksepte moun nan jan l ye a pou w kapab chanje l peti a peti, ok? Au fur et à mesure w ap avanse w ap chanje moun nan. Veut dire, se tout sa mezanmi m te pote pou nou. Bagay yo anpil. Pa neglije abòne a chanèl la pou n al tande plis bagay toujou. M panse pa yon dènye jou, ap gen bagay toujou. Ap gen bagay. Mèsi. Merci Landy Béni de Dieu envite nou jodi a nan ribrik sa Randevou Galan. Nan mal pase la, m pa konn sa k pase, ok. Nan Randevou Galan, nou rive nan fen emisyon an. Mwen panse ke se te yon plezi pou ke m te la avèk nou, pou m te ka pote emisyon sa pou nou. Au revoir, demain Dieu voulant. Au revoir.